Fanm yo gen entelijans ak lide pou chanje kominote yo, pou pote solisyon, pou pwopoze tou. Yo ka pale pou tèt yo. Yo dwe pale pou tèt yo. Pou w konnen pozisyon ak listwa medam yo, pou w konnen sa fanm ye, sa fanm vo, difikilte yo rankontre ak solisyon yo pwopoze nan tout nivo nan sosyete a, branche TNH chak jedi 10 è nan maten pou swiv emisyon Entèvyou. Soti Zabriko pou rive Latibonit, pase Kapoti pou chankre Ansafolè, swiv sa fanm yo ap fè nan tout kwen peyi a. Entèvyou ap repase chak lendi, 10 è nan maten e w ap ka swiv li tou sou rezo Dauphin News. Entèvyou se yon patenarya ant TNH ak Dauphin News ak apui teknik Konbit Kominikasyon. Tout zanmi ki branche TNH ak rezo Dauphin News, se yon plezi ankò yon fwa pou m pote pou nou setyèm epizòd emisyon Entèvyou. Jodi a, mwen gen chans pou m resevwa nan emisyon sa yon jèn antreprenè ki se Rosemirtha Lexima. Li pote yon pwodui pou Ayiti avèk mond lan, kote ke li fè nou parèt on lòt jan nan je moun. Nou pral dekouvri Rosemirtha avèk tout sa ke l ap reyalize. Non pa m se Daniela Jacques, ou ka rele m Dàn Jak. N ap pran ti poz, n ap tounen kounya. Depi plizyè deseni gon fenomèn k ap devlope nan mond lan, kote ke tout medam ap mete pèmanant, y ap pase cheve, oubyen y ap mete grèf, y ap mete alonj, men ou menm jodi an ou deside pou w pwopoze on lòt bagay, pou w pwopoze on pwodui pou ke moun ki gen cheve natirèl kapab itilize. Ou se on jèn fi, ou deside fè antreprenarya. Kiyès ki Rosemirtha? Pale nou de ou. Mwen se Rosemirtha Lexima, mwen fèt Okay, men mwen gen yon istwa ki un peu tris. Mwen grandi nan yon òfelina depi a laj de 3 zan, e m pa konn ni manman m ni papa m, men sa pa t enpeche ke mwen fè wout mwen, ke m te gen pou m fè ak lavi ke desten te trase. Mwen etidye Repiblik Dominikèn, mwen etidye marketing et relations publiques, an menm tan mwen se yon chimis an teknik, e mwen gen plizyè lang modèn e pwofesyonèl ki akonpanye avèk mwen, ki anglè, espanyòl, fransè, e kreyòl tou. Nòmalman ke depi m pi jèn, m aksantye m avèk mouvman jèn tifi òfelen, kòman ke m ka akonpanye yo e ede yo, fè yo konnen ke pa paske yo òfelen, lavi yo fini. Ke m travay avèk anpil jèn tifi pou m fè yo konnen lavi pa fini lè w òfelen, gen bagay ke w ka fè. E an gwo, Rosemirtha Lexima te jije bon pou l wè ke poukisa nou menm ras nwa, nou pran nan pwovokasyon, nou pran nan jijman, nou pran nan prejije avèk tip cheve ras nwa, avèk tip cheve nou. Epi m te di, bon vwala, ke nou gon bagay ke nou ka vann, nou gon bagay ki ka pwouve ke antanke nwa, ke nou fyè, ki se idantite nou, e ki se cheve nou. Ou deside antre nan antreprenarya. Wi. Se yon sektè ki pa fasil. Ditou. Isit ann Ayiti sitou, jèn yo gen anpil difikilte pou yo gen aksè a kredi. Ou menm, kòman w fè jodi an pou ke ou reyisi pote pwodui sa a m ap gade la a bay popilasyon ayisyèn nan e bay mond lan puiske w ap vann un peu partout? Pale m de parcours w lan. Ok, nòmalman, lè pou m sòti liy pwodui sa, se te tèz mwen, lè m t ap etidye nan inivèsite Repiblik Dominikèn, pou Camama. Mwen te sòti l kòm tèz. Poukisa? Paske m te toujou sibi pa prejije avèk etidyan yo, ki toujou di m, men lè w kite cheve w konsa, ou se yon bèl tifi, men w parèt lèd, ou parèt sal. Yo di w sa? Yo di m sa. M di, men non, men se cheve m, e m toujou kite cheve m konsa. Ak cheve m, ou idantifye m fasil nan lakou inivèsite a, w ap parèt, w ap di, sa se Rosa, sa se Rosemirtha. E, men si m met pèmanant, ou t ap pi bèl. Si w te mete grèf, ou t ap pi bèl. M di, a bon? Ok. M di, bon, vwala, se yon rezon pou m montre jèn fi yo sitou, kijan cheve yo ka idantite, kòman cheve yo pa koute moun k ap di cheve w fè w lèd. E lè m wè m sibi sa twòp, m pa dawonn avèk sa, men m pran l kòm yon bousòl, m di, bon, vwala, m genyen l deja. Ann fè l bèl, ann anbeli l, men fò m moutre moun yo kòman pou m fè. Se sa fè ke m te etidye chimi an teknik, pou m te ka konn kòman e ki tip pwodui ki bon pou tip cheve nou menm ras nwa. Jisteman, ou rele pwodui lan Romilex. Poukwa Romilex? E Romilex, jan m te di w talè a, se te tèz mwen nan inivèsite m t ap etidye. Romilex se de lèt nan chak non m. Mwen rele Rose, Rose lan soti nan wo, Mirtha ki se mi, e Lex lan ki se Lexima ki se non fanmi mwen. Epi konpozisyon an vin egal Romilex Hair Professional. Kisa k nan pwodui sa a ki diferan pa rapò a ansanm de pwodui ki egziste sou mache an jodi a? Poukisa on moun lè l rive nan on market, lè l rive nan on boutik e ke se pwodui pa w lan l chwazi pou cheve natirèl? Ok, nòmalman gen yon plant, gen sitou nan peyi twopikal yo, gen an Ayiti, ki se palmaskreti, ki anpil nan nou pa konn enpòtans li vrèman. Nou itilize l pou frison, nou itilize l pou lòt bagay. Li se yon gwo medikaman, li se yon gwo antibyotik, men konsa tou, li idrate cheve, sitou cheve rasin nwa yo, byen. E m te ale, m fè anpil rechèch sou tip de pwodui sa yo, ki se palmaskreti, myèl, epi argan. Men argan, nou pa genyen li an Ayiti, se yon pwodui ki soti Maròk, ke m te di, bon, 3 konpozisyon sa yo pral ede moun yo wè vrèman. Ou pa bezwen al nan makèt pou di, ban m achte yon pwodui argan, ban m achte yon palmaskreti, ban m achte myèl. Men kòm m fè konpozisyon yo 3, bon, l fasil pou wè l, ou di, bon, vwala, men pwodui pa m nan. Mentnan, èske tout tip de cheve natirèl kapab itilize pwodui sa? Pa egzanp, mwen menm, ka wè m gen dread, èske m ka itilize pwodui sa, li p ap kase cheve m? Ditou. L ap, okontrè, l ap ede cheve w. Paske Romilex, sa l fè nan cheve a, li idrate, li restore, epi li nouri cheve yo. Se efè sa l fè. So, si w gen cheve, se yon pwodui ki fèt avèk tip cheve m, sou konpozisyon cheve m. Se te cheve m ki te premye esèy lan. E ras nwa yo, li pa fè okenn efè. Okontrè, li pouse l. Donk ou vle di ke moun ki itilize pwodui Romilex lan, cheve l ap pouse? L ap pouse. Paske li gen yon sewòm de pous ladan l, ok? Li gen sewòm nan la, se yon sewòm de pous ki la pou l pouse cheve an. Epi pa bliye nou gen diferan pwodui ladan l, li gen chanpouwen, sa e chanpou an, li gen kondisyonè la, ben krèm nan, livin, epi li gen briyans. Chak sa yo se yon pwodui diferan ki la pou rann cheve an pi bèl, jan w wè cheve m ye la. Cheve w bèl vrèman, Mèsi, mèsi. Nou konnen ke, ok, ou di nou ke ou etidye chimi, donk kèlke pa ou konn sa w ap fè a. Men èske gon otorite nan domèn nan ki jije pwodui sa a? Sa vle di ki ba l validasyon ke moun ka itilize l san l p ap gen okenn efè sou zye w oubyen sou kò w? Bèl kesyon. E nòmalman lè m te kòmanse fè pwodui m yo, m te kòmanse fè yo lakay mwen. Ok? Men pa bliye kote m di w m kòmanse, se pa t ann Ayiti. Kounye a Romilex ap fèt ann Ayiti, men se te an Repiblik Dominikèn. Men se yon pwodui ke m vann online. Repiblik Dominikèn, Sante Piblik, yo swiv adrès mwen, yo vin lakay mwen menm. Yo vini avèk otorite, vini vin di m ke pwodui yo se lakay yo y ap sòti, fò yo konnen kòman l fèt. Èske m gen papye FDA ki di Drug Food Administration, si m respekte tout nòm entènasyonal yo? Èske l teste deja? Epi yo vin lakay mwen, yo pran pwodui an, m montre yo kòman m fè konpozisyon an. M gen jiska mentnan ti kivèt mwen la, tout jan m te kòmanse, jan m te kòmanse Romilex tout lakay mwen la, m kite yo pou m gade kòman Romilex ap grandi, se premye pitit fi m. Epi vrèman vre, e yo pran m, yo di m ke kisa w pè? M di premyèman m se yon etranje, E se te tèz mwen, lè m t ap fè li, se te pwofesè ki te akonpanye m. Se pwofesè lè m t ap anrejistre nan Repiblik Dominikèn, se pwofesè m ki te konseye m, pwofesè ki fè dwa pou mwen, se li ki te avoka m, sa ki te fè marketing 2 pou mwen, se li ki te konseye m. So, kounye a m fin etidye, yo p ap akonpanye m ankò. Yo di m, ok, m konprann pè w la, m pa rezide. So, yo ka pran l. Malgre m fè l avèk non m, epi yo akonpanye m nan yon laboratwa, epi yo di m, bon vwala, m ap anrejistre fòmil lan, epi y ap akonpanye m nenpòt sa k pase, fè yo konnen. Epi se konsa, m vin epi ale, yo te fè tès yo pou mwen pou wè vrèman mwen respekte tout nòm entènasyonal ke m ka vann li atravè lemond. Men lè n ap gade pwodui w lan, lè n ap gade prezantasyon l, nou wè ke se yon pwodui ki parèt standar. Nenpòt moun ki parèt sou li, premye reflèks li, l ap panse se yon pwodui ki fèt yon lòt kote oubyen ki soti yon lòt kote, ke se pa yon Ayisyen ki fè l. Kisa k te pouse w deside ou di ok m ap pote yon bèl bagay e yon bon bagay? Pa bliye jan m di w lan, m te sibi de prejije nan klas mwen, ke tip cheve m. So, pa paske yo di m, bon, avan ke nou rive nan lòt sijè sa, yo toujou di ke lè moun nan pa mete pèmanant, e li gen yon tèt kwòt, li sanble yon machann grès, li gen yon pakèt non yo ba ou. Men poukisa ke nou menm nou pa fè yon bagay ki bèl, ki sanble avèk bote ke nou gen enteryè, ke nou pa vann nan? Epi m te di, bon vwala, m ap montre yo ke se pa sa yo panse a, men se sa mwen menm m ap ba yo a. Epi vwala, m kòmanse. Pou konpozisyon an, pou koulè a, pou non an, m di m pral travay. Men sa pa, si m te rankontre w dezan de sela, m t ap mande w kisa w panse de non sa a. Paske m te eseye mande tout moun de non an. Chache, envestige, konnen kòman m ap, kisa m ap fè. Se sa ke m te fè avan. Epi aprè, m di bon vwala. Dizaynè m nan, li travay li, men se ide m, se mwen ki di l. Valiz nan se yon jèn ayisyèn ki koud li. Li konn koud, li t ap travay yon kote, m di vwala men dizay, m fè l nan yon papye, epi li di m oke. Kidonk, se sa, m fè l nan yon estanda, lè w wè l, ou pa, lè mwen menm m konn la, epi y ap di m ke, madam, m ka remèt pwodui sa a? Epi mwen ri! Kidonk, e pa paske l pa sanble avè m, men se paske w fè l yon estanda ki depase w. Kidonk, menm dominikèn yo tou, lè yo achte l, yo pa t konn si se mwen ki te fè l. Paske premye pè m te genyen 6 premye mwa lè Remilek sòti, m pa t janm di e mwen ki dèyè l. Y al sèvi avè l, yo achte l, m pote fè yo kado nan klas la. Men, yo di m, men ki kote pwodui sa sòti? M pa reponn. Epi se pandan pwofesè a, pandan m ap prezante tèz mwen, epi tout te kriye, yo eri nan sal la. Yo di, men non, se pa vrè! Enben vwala, m fè yon bagay ki pou lè yo wè l, pou yo di, bon vwala, se pa cheve nou ki lèd, men se paske n pa konn kòman pou n pran swen l. Medam, n ap pran nòt wi. E Myrtha, m p ap ba w manti, nou vrèman gen anpil emosyon k ap pase la e pou nou wè kote w soti e jodi an kote w rive. Èske pwodui sa a, èske jodi an nou ta ka konpare on moun k ap mete pèmanant oubyen ki ap mete fo cheve paske kèlkepa li gen on enkonfò, li pa santi l twò alèz pa rapò a prejije ke l ap sibi, avèk on moun k ap pase pwodui pou chanje koulè l? Èske nou ta ka konpare de moun sa yo? E wi, gon konparezon, paske mwen menm m chwazi met pèmanant, poukisa? Pou m ka sanble avèk kolon yo, pou m ka sanble avèk lòt moun. Men konsa tou gen anpil moun ki met pèmanant, se paske tip cheve nou, si nou pa konn kòman pou nou pran swen l, l ap kouri fè w met pèmanant, paske nou gen yon cheve ki di anpil, ok? Kidonk se gen moun ki mete l, se pou fasilite. Gen moun ki mete l pou l ka sanble ak entèl, ok? Si m gen yon atis prefere ki se Beyoncé, fò m sanble a Beyoncé. Pou m sanble a Beyoncé, fò m fè cheve jan Beyoncé fè cheve l lan. E san m ale lwen, e n ap wè ke cheve rantre nan mòd, tip cheve rantre nan mòd kounye an. Ok? E si Lupita, pa egzanp, ki te kite cheve l grenn, e avan n pale de mouvman kote cheve grenn sa sòti, tout moun ap fè cheve grenn. Si w gade dènyèman la nan Grammy ki sot pase a la, w ap pran anpil medam, pran Alicia Keys ki kite cheve l a yon ti kouri, hey! Tout moun pral fè l. Li antre nan mòd. Men èske tout moun pral blanchi po yo pou yo ka vin sanble avèk Alicia oubyen pou vin sanble a Beyoncé? Wi gen moun k ap fè l. Selon prejije, selon sa l te sibi. Chak moun fè yon bagay, mwen menm lè m sibi yon bagay, m pran l kòm yon defi, epi m fè l fè pozitivite lakay mwen. Se sa ke m fè. Ann pran yon ti poz non. N ap bwè yon ti kafe, n ap tounen toutswit. Nou tounen aprè poz lan. Mèsi zanmi k ap swiv nou pou fidelite nou. Myrtha, gen diferan tip de cheve. Gen cheve grenn, gen cheve lis, gen cheve frize, gen cheve ondile, tout kalite cheve ke on moun ka deside fè avèk tèt li. Men di mwen, ki avantaj ki genyen si on moun deside de preferans pou l kite cheve l grenn? Ok, premye avantaj ke l genyen, li gen avantaj sou sante w. Se premye avantaj la. Tout moun ki gade fòm zye m, m se yon moun ki te pote linèt, wi. Men depi m deside pa mete pèmanant ankò, menm wè m pa wè kote m lage linèt mwen. Ok? Dezyèm bagay la vin gen kansè k ap anvayi mond lan. Pa bliye m di w m se yon chimis. M konn ak ki sa konpozisyon pèmanant fèt. M konn ki efè l ka fè sou cheve w. M konn ki efè l ka fè sou sèvo w tou. Kidonk, li gen anpil avantaj lè w kite cheve w natirèl. Non sèlman ke ou viv pi byen, ou pi alèz avèk tèt ou, ou vin gen mwens tèt fè mal e ou pa gen pwoblèm avèk zye w tou. E ou evite kansè. Ou evite kansè ke ou pral gen nan tèt, ou evite lòt maladi, egzema, gen yon pakèt maladi ke ou ka gen nan tèt. Ou evite sa yo. Biznis fo cheve nan mond lan se yon gwo endistri. Vrèman yon gwo endistri e de pli zan pli gen plis moun k ap antre ladan l. Mentnan, ou menm ki se yon jèn antreprenè ki apèn kòmanse, èske w panse ke se yon bon chwa ke w antre nan fè pwomosyon pou cheve natirèl e fè pwodui pou cheve natirèl? Èske w panse ke biznis ou an li ka grandi demen maten w ka reyisi avè l? E wi. Nòmalman, moun k ap vann fo cheve yo, e se yon biznis, pa bliye se yon biznis ke l ye. Sa pral depan de ki tip de fo cheve ou mete. Moun ki achte Romilex, m fè yon gwoup, gwoup lan m vin fè tankou yon fòmasyon pou ou. Paske gen kote cheve an rive l mande poz, li mande kwafi pwotektris. Ok? Pa egzanp ke si w fè tout ane a, m dakò w ap sèvi ak Romilex, m dakò w ap itilize l, men fò cheve an repoze tou. Pa egzanp, lè w fè yon kwafi konsa, jan w di l la se yon kwafi pwotektris li ye. Cheve l ap pouse konsa avè l, men sof ke l ap bezwen pran swen l. Kounye a, ou pa dwe kite fo cheve sa nan tèt ou pandan plis ke yon mwa. Ok, lè w kite l plis ke yon mwa, men cheve a bezwen idrate, fòk li pran swen, paske cheve w, jan w pran swen cheve w, e konsa ou pran swen kò w tou. Moun k ap vann fo cheve yo, se yon biznis, jan m te di talè a, Men li pa pral deranje yon moun ki chwazi fè natirèl e ki chwazi pran yon poz pou yon kwafi pwotektris, ki chwazi mete yon fo cheve pou yon nonb de tan. Men pa bliye ke lè w mete l, ou pa sanble ak tèt ou. Ou retire idantite ke w genyen antanke nwa. Mwen menm, ke w parèt w ap wè m, si m ap mache nan lari a, tout moun ap wè m. W ap wè m poukisa? Paske m kite cheve m grenn. Men si m mete pèmanant, m parèt la, m gen 17 moun ki met pèmanant, epi m sèl mwen menm tèt grenn nan sal la. So, m ap diferan. So, kite cheve w avèk natirèl la, ou diferan, men sa pa ka enpeche w mete fo cheve a. M pa gen pwoblèm avèk moun ki met fo cheve. Se yon biznis ke y ap fè. Men se yon fason pou cheve an repoze. La ou di m ke pèmanant lan presizeman li gen yon gwo enpak sou sante moun. Mentnan, ki enpak sa ka genyen sou yon timoun? Paske nou wè ke talè nou t ap pale de fasilite. Gen de paran, pou fasilite yo le maten, pou yo prepare timoun nan pou mennen l lekòl, bon, yo mete yon pèmanant nan tèt li e sa pèmèt ke yo klap klap, yo gentan fè cheve l le maten. Ki enpak ou panse sa genyen sou lavi timoun nan, sou sante l? Okontrè, timoun nan pi vilnerab toujou paske li piti toujou. Ok, e bon wi, paran yo fè l, se pou yo ka penyen pi rapid, men yo bliye efè segondè li pral fè sou timoun nan. Le pli souvan, timoun sa yo, yo konn gen pwoblèm, yo pa ka etidye, yo konn gen pwoblèm sèvo, yo konn gen pwoblèm mo de tèt, yo konn gen pwoblèm, yo pot linèt bonè, ou wè majorite timoun sa yo pot linèt trè, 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 trè bonè nan vi yo, men se yon pèmanant la ke yo te itilize pandan yo te ankò jèn. Pèmanant pa sèlman fè efè sou timoun bebe, pa egzanp ke moun nan met pèmanant nan tèt timoun nan a 5 an, se menm efè sa l ap fè sou ou menm tou ki gen 30 an, ki gen 40 an. Tant ou met pa mete l ditou, li pi bon. Paske timoun nan se konn ki krèm kwafan, konn ki leave-in, konn ki pwodui. Nou gen yon tès ke nou fè pou cheve, pa egzanp, sou paj Romilex lan, si w ale, li rele porosité test, ki di ke ki tip cheve ou genyen. Si w konn ki tip cheve timoun nan genyen, fasil. Jodi a, nou, se vrè ke n ap fè pwomosyon pou sa, men modèl ke yo ba nou yo, ou sot pale de de twa atis la. E si n ap gade televizyon, si n ap gade de medam ki reyisi, tout medam sa yo pratikman, yo gen on sèl fòma, on sèl tip de cheve, kèlke ra eksepsyon ke nou sot pale de yo. Èske w panse ke pwisans mòd la deyò an pa trè fò pou jèn fi k ap gade e ki ka pran yon desizyon pou l di ok, li menm, pou sante pa l, li deside pou l kenbe cheve natirèl? Èske w pa panse ke nivo mòd lan trè fò sou medam sa yo? Wi, n ap pran egzanp sou kèk prezidan oubyen madan prezidan nan yon peyi ki toujou mete pèmanant oubyen ki toujou defrize cheve yo. Poukisa? Jan m te di talè a, se yon fasilite pou kwafe. Se yon fasilite pou penyen rapid e anpil nan yo tou pou sanble avèk mòd lan ke y ap reprezante a. E ou menm ki wè l kouri al fè l, paske pa bliye se pa non prezidan k fè l. E anpil jèn k ap swiv yo, dènyèman la, sa gen prèske 4 mwa, Michelle Obama te kite cheve li natirèl, sa te fè anpil pale. E tout moun t ap di, waw, Michelle kite cheve l. E sa w tande a, tout moun pral fè l. Men pa bliye kounye a, li pa nan travay ke l te ye ankò, li pa nan menm kous lan ke l te ye. Sa vle di li gen plis tan pou l kwafe, li gen plis tan ke l ka kite cheve l natirèl. Anpil nan jan de moun sa yo ki kache idantite yo, m panse se pou yo ka kwafe pi byen e kwafe diferan, paske pa bliye tip cheve nou, si w pa konn ki tip pwodui pou w met ladan l, l ap difisil pou w al travay pou w pa konn sa w kite l. L ap difisil pou w sòti si se pa djel ou djel. Paske li fasil, lè w pèmanant lan li fasilite kwafe pi fasil. M panse se sa. Ann pran yon ti poz, n ap tounen toutswit. Rosemirtha Lexima, Mwen wè ke ou gen anpil foug, anpil pasyon lè w ap pale de biznis ou. Di mwen, antanke jèn antreprenè, ki difikilte ke w rankontre nan pakou antrepreneryal ou? Ki pi gwo difikilte ke w afwonte? E pi gwo difikilte ke m afwonte yo, se yo menm ki challenge mwen. Ok, se yo menm ki pouse m. Chak sa m jwenn, oubyen chak desepsyon, oubyen chak imilyasyon, oubyen chak moun ki di m non, li pouse m pou m di ok, m gen 10 000 wi devan. E difikilte, pou mwen li pa yon difikilte, se lajan. Lajan lè w nan biznis, lè w ap antreprann, se dènye bagay li ye. Paske si w gen pwojè a, lajan pou mwen se dènye opsyon ki fasil pou jwenn. E sa se yon bon pwen wi. Wi. Kite m atire atansyon moun yo sou li. Lè w nan biznis, lajan se dènye pwen an. Wi, wi. Sa vle di fò w travay lide w, travay li, epi aprè ou pral chèche lajan. Wi, paske ide a depi w genyen l, li fasil m ka di w m gen yon ide, epi m ka vann ide a, ok, epi m fè lajan. Men kounye a, si m pa gen ide, m gen lajan, se yon lòt bagay. Sa se pi gwo maladi an. Pi gwo difikilte m rankontre se ekonomi. Se moun k ap di m non, se moun k ap di m m p ap kapab, se moun k ap di m ke ti òfelin ou yo leve non, pitit pe bouch ou non pitit. Pe bouch ou. Sa yo te konn down mwen. Men m di non, se pa vre. Okontrè, se yo k ap pouse m. Se moun k ap di m, ou p ap kapab. Ou se yon fi. Kote w pral rantre? Ki mache k pral ouvri pou ou? Ou p ap jwenn. Ou p ap jwenn prè. E tout prè ou pral jwenn yo, hey, ou konn sa k dèyè l. Men pou mwen yo pa t defi. Pou mwen, yo te challenge vi m ki di m ke m kapab. Menm si m vann yon pake, avè l m ka fè yon lòt, m pa gen pwoblèm ak sa. Chak pake ke m vann, mwen pran kòb la, m fè yon lòt. Ki ban m 2, ki ban m 3, ki ban m 4. E m pa vrèman rankontre difikilte antanke mwen menm, paske pi gwo fòs mwen se pasyans. M gen anpil pasyans ak lavi. E m gen yon objektif, e m aprann defini siksè m. Kidonk, m pa vrèman gen gwo challenge. Èske sa ta vle di ke ou menm, depi lè w, pou kòmanse, ki lè w antre an Ayiti? E nòmalman ke mwen toujou antre an Ayiti, m toujou antre an Ayiti. Ki lè w etabli w isit? E mwen etabli m an Ayiti petèt 6 a 8 mwa, sa pral genyen. Ok, donk, depi lè w etabli w an Ayiti, kòman entegrasyon an ye? Èske ou deja frape de pòt de enstitisyon finansyè pou ke ou chèche mwayen pou agrandi biznis lan? Paske tout antreprenè, se sa l ap pwodui, donk li ta renmen vin pli gran, konsa l ka vann pwodui an mas. Wi. E sèl pòt ke m frape an atandan se yon pwogram gouvèneman an mete ki se PAPEJ. E poukisa pi gwo pè m antanke antreprenè se afwonte avèk yon moun ke m pa vrèman konnen, ki pral aksyonè oubyen ki pral envestisè. Ok, pa bliye ke m etidye marketing. Donk ou plis fè leta a konfyans. Yeah, e m eseye plis fè leta a konfyans ke m tann ke m prale envesti oubyen aksyonè avèk yon moun ki pa konn biznis lan oubyen ki pa konnen. Paske pi bon fason ke m panse yon moun ka aksyonè se yon moun ki di bon vwala, m wè sa w ap vann nan, m konn sa w ap vann nan, epi m ka kòmanse. M frape de pòt ki di m non, men pou mwen se pa anyen, okontrè se non yo an ki di m, men kòman ke m ka travay pou m avanse. E depi lè m antre an Ayiti, pa bliye Womedex pa vann Ayiti sèlman, m poko vrèman antre sou mache a malgre nou gen anpil demand, dènyèman la nou gen de twa makèt k ap rele nou paske moun yo al mande nan makèt lan. E pou le moman an Ayiti, nou gen a Belvédère, nou gen Sizyèm Etaj, nou gen Okay nan Boum de Jasmin, Akayè nan Pidou Famasi, e Okap nan HTK Do. Se kèk ti pwen ke nou gen an atandan paske nou poko ka reponn avèk demand yo. E lè w antre an Ayiti, pratikman ou di m 8 mwa, sa vle di ke ou antre an plèn lòk. Èske lòk lan te gen yon ensidans kèlkonk sou devlopman ke w te vle fè a biznis ou an Ayiti? Nòmalman ke li difisil pou moun an Ayiti, ou moun k ap fè biznis, pou lòk sa pa t afekte w nan nenpòt sans, fòmèl ou enfòmèl. Ok, ou mèt te gen yon biznis fòmèl l ap afekte w, ou mèt te gen yon biznis enfòmèl l ap afekte w. Pa bliye ke se kounye a m ap eseye pran pou m wè ke èske Womedex ka pwodui an Ayiti sèlman. Ok, pa bliye ke m pa bezwen soti avè l an Repiblik Dominikèn, paske sa m pwodui Womedex yo se myèl, se argan, se palmaskriti. Wi, m ap toujou bezwen argan, men myèl la avèk palmaskriti an, nou jwenn li an Ayiti ankò pi toujou. Ke se lè sa a peyi a vin kòmanse lòk sou mwen. E lè m vin avèk pwojè ke m di bon vwala, m ap pwodui an Ayiti, epi boum. E mwen menm, lòk la, li te afekte m, paske m pa t vann, ok, m pa t vann, m pa t gen demann. Men m te konsakre tan sa, paske m gen yon pati ki espirityèl, m te konsakre tan sa, m te priye, m te oryante mwen nan yon lòt fason. Epi m te wè apre lòk la, kòman m ka fè pou m pa sèlman vize sou Ayiti, men pou m plis online, paske pa bliye Womilex vann online, li vann, m voye li plizyè peyi deja, Kanada, Etazini, Lafrans, dènyèman ke m fè yon shipping an Afrik, ki pran omwen anpil tan, men omwen l al an Afrik. Trè byen, trè byen. E Rosemirtha, avan nou fini ti kozri sa ke m te byen kontan genyen w nan emisyon an, m ta renmen w di m, apa de pwodui cheve, èske nan pwojè w ou ta renmen fè lòt tip de pwodui pou w ofri popilasyon an? M vle rete konsantre nan cheve plis paske cheve an se youn nan bagay medam yo plis kache lakay yo. Swa nou koupe cheve n paske nou wè swa l pa vle pouse, oubyen nou dread, oubyen ke nou mete fo cheve. Ah, pa di paske sa k fè m fè dread la. Non, pa ditou. Paske lè w fè dread, dja, ou fin ak sa, ou fèmen cheve an, bon, m pa nan anpil travay ankò, m fèmen l. E m vle rete plis nan cheve, okontrè m vle travay sou pwodui pou gason, ok, sitou gason ki ap soufri alopesi yo, e pou timoun, Kisa, kisa, ki ap soufri kisa? E fi k ap soufri alopesi. Alopesi an se lè cheve ap rache, ok, ou gen dwa leve le maten, ou wè tèt ou te byen bèl, 2, 3 semèn aprè, boum, ou wè cheve w kòmanse rache, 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 rache. Se yon maladi ki vrèman frekante, malgre nou gen sewòm nan ki trè, trè, trè bon pou sa, e nou jwenn anpil moun ki gen rezilta avè l, e n ap travay plis sou sa, e n ap travay pou pwodui pou timoun tou, paske Womilex, jiska mentnan, timoun ki gen 5 an pa ka itilize l. E n ap travay plis pou, e gen yon fenomèn tou ki se shrinkage. Shrinkage lan se lè medam yo gen cheve yo ki ratresi, Ok, e se yon bagay ki lakay nou, e depi w gen cheve natirèl, se nòmal ke w ap fè l. Shrinkage se lè cheve w mouye, pa egzanp, m gen dwa soti ak cheve m konsa, boum, lè w wè l, on lapli, epi w wè l rantre. Se yon bagay ki nòmal, e li fasil pou rezoud, se avèk krèm e kwafant nou an, ki se leave-in nan, e ou jis, lè w fin lave cheve w, ou byen lave l, aprè, ou pran l, nou itilize menm metòd lontan an, ki se fil, ok, ou pase fil la ladan l, epi ou kite l demen maten, w pran cheve w detire, ret nòmal. Ebyen ma chère, m ap di w mèsi. Mèsi paske w te dakò vin pale avèk piblik nou an jodi an. Mwen sèten ke tout moun ki t ap swiv nou sou TNH avèk Dauphin News, yo te byen kontan dekouvri pou nouvo pwodui sa. E m ap remèt ou yon sètifika, puiske chak fwa ke gon moun ki envite nan emisyon an, nou ba l yon sètifika an siy de remèsiman. Mèsi e mèsi, mèsi avèk moun ki t ap swiv nou yo. E pa bliye Womilex gen diferan gam, li gen youn ki 10 ons, 16 ons, e n ap jwenn nou tout kote. Ale sou paj nou an, e pa bliye ekri nou sou nimewo Ayiti nou, 43 18 40 05. E mèsi bokou a Daniela Jacques, mèsi a Dauphin News. Labib toujou di gen plis pou moun ki bay ke moun ki resevwa. Men san ezite, m te pote yon ti kado pou Daniela tou. E mèsi, e kidonk, kit sa se pou ou. Pa bliye pa ezite ekri nou, li gen yon flyers ladan l ki di tout fason kòman ou ka itilize pwodui an. Ah, ça c'est trop gentil, merci beaucoup. Mèsi a ou menm tou, se te yon plezi avèk nou. E pa bliye kite Womilex pran swen cheve w. Wi, pa enkyete w, m ap fè sa. Mèsi, mèsi. Merci ma chère. Dakò. Tout zanmi ki t ap swiv nou jodi an, mèsi anpil pou fidelite nou, mèsi pou konfyans nou. Se te avèk anpil plezi mwen te resevwa Rosemyrtha Lexima nan emisyon an jodi an, kote ke li t ap prezante nou Romilex. M ap ankouraje nou, ankouraje l avèk pwodui sa. Non pa m se Daniela Jacques, ou ka rele m Dàn Jak. Pa bliye, on ti souri ka fè gwo diferans. Pa neglije pataje l. Mèsi, n ap kwaze byento.